Bien-aimés dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Ou menm k ap swiv nou sou lèzond nan moman sa, mwen salye ou nan non Jezi. E mwen salye tout zanmi k ap swiv nan Chili, ou menm k ap swiv nou nan Sendomeng, nan Brezil, nan Venezyela, moun k ap swiv nou kounye a la ki branche nou ann Ayiti, ou menm k ap viv nou nan Kanada, nan Dantòk, ou menm k ap swiv nou nan moman sa nan Etazini e de tout Amerik lan, e kèlkeswa kote w ye sou planèt lan, e k ap swiv nou sou lèzond, nou salye ou nan non Jezi. E ou menm k ap swiv nou sou Facebook, sou YouTube, e Bondye beni ou, e mwen kwè ke ou p ap manke beni lòske w ap swiv, ebyen, gran sèvis sa nan non Jezikri de Nazarèt la ki gen tout pouvwa. Donk, mwen salye espesyalman legliz Pantekostal kominote ayisyèn ki chita nan Quinta Normal, nan peyi Chili, nan Santiago, donk ki dirije pa pastè Daniel Augustin, e nou salye espesyalman les comités de l'église, lòske yo te kowòdone yo ansanm pou te kapab fè apèl avèk mwen, pou m te kapab pòtpawòl aprè midi an, ebyen, dans le nom précieux de Jésus, mwen remèsye nou, mesye, mwen di nou mèsi anpil, Bondye avèk nou. E mwen salye legliz nan non Jezi. Legliz Bondye beni nou. Donk, nou va louvri Bib nou ansanm avèk nou lòske nou va ale nan Women chapitre 12, du verset 12 ki di, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction, persévérez dans la prière. Donk, tèm nou genyen pou ou nan moman sa, li di, pèseverans se yon zam de rezistans. Daprè Women chapitre 12 du verset 12. Sijè ke nou genyen avèk ou aprè midi a, li di toujou pèsevere nan tout sa ke nou ap fè. Byeneme dan le Seyè, nou jwenn nan mo pèsevere e nou tire le mo ki tradwi pa pèseverans. Ebyen, pèseverans se pa yon fòs. Men pèseverans se yon rezistans nan travay w ap fè. Se yon diyite ki mennen ou trè lwen. Pèsevere nan lapriyè se priye san sès. Pa bliye ke Labib di ou dwe priye san sès. Donk, si ou gen yon bagay w ap mande nan lapriyè, se pèsiste jiskaske ou jwenn li. Ou bezwen pèsevere nan travay, nan fè byen youn ak lòt, se rete nan renmen youn ak lòt. E nan tou sa w ap antre pran, ebyen nan lavi sa, nan tou sa ke w ap fè ou bezwen pèsevere. Se poutèt sa zanmi pa m nou bezwen konnen. Dayè, ebyen se nan Jezi sèl ou bezwen pèsevere plis. Nou di w se nan Jezi sèl nou bezwen pèsevere plis, poukisa ou bezwen pèsevere? Nou di sa pou 3 rezon, chè byeneme dan le Seyè. Donk, premye rezon ke nou vle wè ansanm avèk ou, chè byeneme, se la foi est le titre de propriété des choses espérées. Poukwa sa, chè byeneme? Se paske lafwa se yon fèm asirans. Lansyen sans mo grèk la se oupotasis. De oupo, ou jwenn dayè le mo sou, e stasis ki vle di teni. Le mo teni ke ou jwenn nan mo grèk lan ki vle di egzakteman se tenir au-dessous. Donk se yon fondasyon ou yon fondman. Lafwa se yon fondman de yon atitid pozitif a lega. de sa k ap vini, chers bien-aimés dans le Seigneur. Elle est la fondation sur laquelle sont bâties toutes nos espérances pour le futur. C'est une espérance objective orientée vers l'objet de la foi en Jésus-Christ, chers bien-aimés dans le Seigneur. Donk, byenneme de partout, ou menm k ap swiv nou, nou salye ou e nou di w kenbe la pa lage. E toujou swiv nou nan moman sa yo sou lèzond e lòske w ap swiv nou sou rezo sosyo yo, e m kwè ke Bondye p ap manke beni w, chè byenneme dan le Seyè. Pou nou pouswiv e pou n kontinye ansanm avèk ou, chè byenneme, ou bezwen pèsevere nan esperans ou nan lavi sa a. Kisa esperans ye? Byenneme, esperans se yon eleman nan lavi ki kòmanse a zewo, sa vle di depi lè ou kòmanse fòme nan vant manman w. Lè ou vini fèt, ou kòmanse konte laj ou de zewo a iks, jiskaske ou pran fen, ou di babay avèk lemond. Chak ane ki antre, se yon esperans nan lavi ou, chè byenneme. Menm jan nan Sòm 90, Moyiz te kanpe pou l di a Letènèl dèzame, ebyen aprann mwen konte, ebyen jou mwen yo. Menm jan an, otè a ki chante, ebyen, moso kouplè sa a ki di, Esperans pa mwen, se nan Bondye l ye, men lè tout bagay parèt nwa devan m, Jezi gen mo pa l nan pwoblèm yo. Mwen pa gen pèsòn pou m konte sou li. Esperans pa mwen, se nan Bondye li ye. Men lè tout bagay parèt nwa devan m, Jezi gen mo pa l nan pwoblèm yo. Pa m, pa m, pa m, mwen konnen ou se pa m. Pa m, pa m, pa m, mwen konnen ou se pa m. Pa m, pa m, pa m, mwen konnen ou se pa m. Jezi sovè m, mwen konnen ou se pa m. Wi, chè byenneme, kèlkeswa nan pwoblèm ke ou ye, depi ou gen pèseverans, ou pèsevere nan pèseverans ou yo, zanmi pa m, w ap jwenn solisyon nan Jezi de Nazarèt. Èske w kwè sa, zanmi pa m? Ebyen, zanmi m byenneme dan le Seyè, e pou n kapab fè w konnen de pli, nou dwe pèsevere nan lafwa. Pèsevere nan lafwa, poukisa nou di w rete e nan lafwa? Sètadi pèsevere toujou nan lafwa. Se rezon ki fè nou di sa, se paske nan Ebre chapitre 11 du vèsè premye di, lafwa se yon fèm asirans, bagay ou espere yo, se yon demonstrasyon de sa ou pa wè yo, pa lafwa ou dwe toujou pèsevere nan lapriyè, chè byenneme. Yon ilistrasyon ke nou kapab fè ou wè, chè byenneme, te gen yon fanm ki te genyen yon bourik mari l te mouri kite pou li. E bourik sa a, yo te ba l non, yo te rele l Vere. Te gen yon moman nan legliz kote dam nan mache. E se sa k fè m ap di w, chè byenneme, gen de kote ke w sòti, gen de kote ke ou te ye, ebyen, Jezi Kris rele w, l fè apèl avèk ou, e l sele w avèk yon so, l mete yon mak sou ou, e chak fwa ke ou sonje sitiyasyon kote w t ap viv, ebyen, lòske w ta vle fè bak pou w retounen, men lè w sonje w ap retounen vin nan plas kote w te ye a, anndan lakay Bondye. Ebyen, dam sa a, ebyen, te mache nan yon legliz, epi se konsa te gen yon revèy ki t ap preche. Yo te envite yon predikatè pou te vin preche. Ebyen, nan moman an ke predikatè a t ap preche, ebyen, li te kanpe sou Women 12, vèsè 12, ki di, Réjouissez-vous en espérance, soyez patients dans l'affliction et persévérez dans la. Patriarche bien-aimé de partout, ebyen, le moman ke dam nan te rete, li t ap swiv mesaj la, li t ap tande, ebyen, evanjelis lan ki t ap di se pou yo pèsevere, se pou yo pèsevere, e sèvitè a te pèsiste pou yo pèsevere, ebyen, pèsevere dan lapriyè, ebyen, dam nan te fache, li te leve l ale. Ebyen, premye dimanch rive, ke yo pa wè dam nan nan Sentsèn. Dezyèm dimanch, yo pa wè l legliz. Twazyèm dimanch, ebyen, pastè avèk komite yo leve y al lakay li pou y al gade sa l genyen. Men, dam sa te mache nan yon bon legliz. Te gen pastè ki te sansib avèk fidèl la. Te gen komite ki t ap panse avèk pèp la. Ebyen, tèt legliz la te panse avèk manm lan yo. Dayè, yo leve yo ale. E lòske yo vin rive jwenn dam sa sou yon dife ke l ap fè manje. Ebyen, lòske li ouvri pòt, yo antre, y ap kominike, y ap dyaloge, e y ap konvèse ansanm avèk dam nan. E dam nan te di yo, sa k fè m pa al legliz lan, se paske m genyen yon bourik, mari m mouri kite pou mwen. Ebyen, sèvitè a ap di se pou yo pèse l, se pou yo pèse bourik lan. Ebyen, bourik sa, se te pèseverans dam nan. Se nan bourik la l te espere, l te gen yon esperans. Lòske yon moun bezwen itilize bourik la, yo pran li e yo pote kèlke choz. Yon moun ki pote kèlke choz avèk madanm nan, ebyen se sa k fè ke li te kapab viv gras a bourik lan. Yon moun ki te bezwen bourik sa pou yo te kapab al fè mache, pou yo te pote kèlke choz o mache, ebyen lòske yo prete l nan men madanm nan, madanm nan te gen yon esperans an retou, kanmenm bourik l ap jwenn yon ti sik, l ap jwenn yon ti diri, l ap jwenn yon ti pwa kanmenm pou l manje, paske bourik la se tout esperans li. E lòske yo te di madanm nan, ebyen, lè madanm nan ap tande ke, ebyen, se pèse, yo di l pou l pèsevere, ebyen, l te di mesye yo, ebyen, si l touye vere, si l pèsevere, ebyen, ki kote ke l gad, ki kote ke l pral manje, kiyès ki pral ba l manje, kiyès ki pral travay pou li? Paske bourik la se sèl sous li. Se lè sa yo t ap esplike l, se pa t li menm, paske predikatè a pa konn anyen de li menm. Predikatè a pa konnen si l gen bourik ki rele vere. E donk se pèsevere, li t ap di l pèsevere dan lapriyè, rete fèm nan lapriyè, rete fèm dan lafwa. E nan aprè, lè dam nan vin sonje kote l sòti, donk li te retounen, li te pran plas li. E se poutèt sa, chè byenneme dan le Seyè, nou kapab di ou, nan kèlkeswa aktivite w ap fè pou avanse, ou dwe kwè w ap avanse pa lafwa nan Jezikri. Ou dwe toujou pèsevere nan travay ou. Ou dwe toujou pèsevere nan tout aktivite ke w ap tande pran, byenneme dan le Seyè. Donk pou nou, kòm lè a deja fè nou lagè e nou p ap kapab rete plis ansanm avèk ou, chè byenneme, Donk nou vle fè ou wè ke, ebyen, nan moman ke n ap pale avèk ou a, ou menm k ap swiv nou sou lèzond, ebyen, moman sa a, nou di ou, ou dwe pèsevere nan tout sa w ap fè. Donk ou bezwen pèsevere nan esperans ou genyen, ebyen, ou dwe pèsevere nan lafwa. San lafwa, Labib fè w konnen, il est impossible de glorifier Dieu. La foi est le titre de propriété des choses espérées. Reste ferme dans la persévérance en Jésus-Christ e kenbe la pa lage. E kèlkeswa kote w ye w ap swiv nou, nou di ou, ebyen, la pèseverans, ebyen, se yon sous e se yon zam, se yon rezistans li ye nan tout sa ke w ap fè. Paske lòske w pèsevere nan yon bagay, ou pa ka pèdi, se aji fwa w e kenbe jiskaske ou jwenn li, chè byenneme. Ebyen, mwen di w rete fèm, pa dekouraje. Ou menm legliz e Pantekostal, kominote ayisyèn, mwen kapab di w rete fèm, pa dekouraje, Lesenyè avèk nou. Jezikri se sèl moun ki kapab ede ou a pase nan sitiyasyon ke ou ye a, qu'il en est ainsi pour vous, chers bien-aimés dans le Seigneur.